mwen renmen a manman m. Ok. Men lè w ap pale cheri, met vivasite pou moun yo pa gen dòmi epi n ap lage, n ap tande w cheri. Mèsi a chak grenn moun k ap voye kado la, nou espesyal. Enhen. Sa pa fèt twò lontan non, men lè sa m potko majè, epi manman m pa t vle kite m soti. Men m konnen chak samdi swa l soti, paske gon tonton m ki toujou vin ret avè nou nan kay la, lè sa madanm ni pa la, l toujou pase wè nou, l toujou dòmi. Epi, te gon sware pijama k ap fèt, men à vrai dire, m pa janm byen avèk timoun ki nan laj mwen. M toujou byen avèk de seri de moun ki, kòman m te ka di sa, ki nan pi gwo level ke mwen. Lè konsa manman m toujou fache. Epi, timoun yo di, ah, gon sware pijama k ap fèt wi, m ta renmen w la. Pase tout soti w ap fè, n ap fè, ou pa janm la, bagay sa yo. Kounye a m di, ah, timoun, m pa kwè manman ap kite m ale non. Kounye a l di, ah, ann chèche yon fason pou ale. Men tonton m nan tèlman tchak. Epi, samdi rive, epi manman m soti. Epi lè manman m soti, m ap siveye tonton m nan pou m soti, m pase nan fenèt. M vole sou yon do kay, epi m desann yon mach eskalye, m al jwenn timoun yo. Timoun oo! Ou wè timoun? Timoun e bon ti bèt la, wi. Tande byen, wi, peyi a. Epi kounye a, mwen menm m konnen m fin bon. Epi m ale, vrèman vre m ale. Men, bagay la te fèt au bord de la piscine. Epi lè m rive, lè m rive, m ap benyen, oh, men te gen yon mesye, mesye a sanble se li menm ki te responsab sa k t ap fèt la. Donk, men medam yo pa t ban m kondisyon an. Depi w anndan an, mesye a ka chwazi nenpòt moun, mwen menm m pa konn anyen nan bagay konsa, e mennen yo mennen. Mesye a ka chwazi nenpòt moun pou kisa? Nenpòt moun, pou l chwazi nenpòt moun monte avè l al nan chanm li. Pou l al plimen? Wi. Mezanmi. Kounye a, medam yo pa ban m kondisyon an, epi m ale. Epi kounye a, epi pandan m anba a, konsa, epi mesye a parèt sou balkon an, mesye a di, al chèche demwazèl sa avèk demwazèl sa mwen. Men m pa wè figi moun, lòt moun li voye chèche a. Epi mesye a parèt, mesye a di m, ann monte. Kounye a, lè m monte, lè yo voye chèche lòt demwazèl la, e m gade m wè se manman m ki kanpe devan m nan. Oh! M di, oh! M ap gad manman m, manman m ap gade m. M ap gad manman m, manman m ap gade m. Mwen m pa ka di anyen, m pa ka di manman m anyen. Pase anndan an gen prensip nenpòt ti erè, ni pase yo pa vle bagay yo pale, yo pa vle bagay al sou rezo, bagay sa yo. Epi m ap gade manman m, manman m ap gade m. M di kèt, nan kè m m ap di sa m al fè. Men m pa pè pou sa mesye a pral fè a non, men m pè pou manman m. Kounye a, epi m ap gad manman m, epi mesye a di, ou vrèman bèl wi, bagay sa yo, l felisite nou toulède. Epi kounye a l di nou ann ale. Kounye a, m pa konn ki pye pou m leve. Si pou m leve ni pye dwat ni pye goch, paske m friz. Men manman m konn sa k t ap pase anndan an, manman m tou pa di anyen, paske si manman m t al pale, sa te ka grav pou nou, paske yo te gen kondisyon mwen menm m pa t konnen yo. Kounye a, epi, men gen yon lòt mesye ki rekonèt mwen, ki konnen e pitit dam nan ye, kounye a l di a, chèche yon lòt moun pito, ann chèche yon lòt moun pito. Kounye a mesye a depèswade l di e nou de k pou monte. Kounye a nou di al chèche yon lòt moun, chèche yon lòt moun. Kounye a aprè, mesye a di enben oke, m pa konn pou ki rezon k fè w di sa. Enben oke, kounye a epi yo monte a manman m epi yo kite m. Kounye a, m ap bat pou m al lakay pou m rive anvan manman m. Toutotan bagay la pa fini, yo pa aksepte okenn moun soti. Kounye a m di kèt, m cho. E pa gen moun lakay mwen k konnen si m soti. M te ka rele yon moun vin chèche m oubyen m te ka fè youn nan timoun yo fè m pase yon lòt kote, pa gen moun lakay mwen k konnen si m soti. E m pa soti a kle. Paske tèlman m ap fè prese. Kounye a epi apre sa, lè bagay la vin fini nèt, epi nou soti. Kounye a lè m rive lakay m konnen manman m pral touye m. Paske manman m pral mande m kisa m t ap fè la èske se pa lakay li te kite m. Lè m rive lakay, m rive lakay anvan manman m. Lè m rive lakay, m monte anndan chanm mwen, m take pòt la, m kouche. Kounye a epi, lè manman m parèt, manman m mande tonton m nan, manman m fè espre l mande tonton m nan, Kot Djoulie? Tonton m nan di, a Djoulie do ap dòmi anndan chanm li an, paske yè swa l al dòmi bonè m pa wè l. Podyab tonton l lan pa t konn si w te pase nan fenèt la. Li pa t konnen. Epi apre sa, lè manman m vin anndan chanm nan, kounye a epi manman m di, m di Jezi, lè manman m frape pòt la, m di Jezi bon m mouri. Epi lè manman m frape pòt la, manman m di, ouvè pòt la, m konnen w la wi, kounye a epi m ouvè pòt la. Epi m ap gad manman m, m gentan kòmanse kriye paske m konnen manman m pral bat mwen. Lè manman m gade m, manman m di, kisa w t al fè lòt bò a? Kounye a m di, a manman, se zanmi m yo ki te di m pou n ale, e te lakay yo, te gen pisin, bagay sa yo. Nan mwen, m konnen manman m pral touye m. Manman m di, bon, e si mesye a te pa t depèswade e nou de sèlman l te vle monte, kisa w ta pral fè lè w rive anlè a? Kounye a m di, a m pa konn kisa m ta pral fè non. Manman m gade m, manman m di m konsa, m t ap sorry pou ou, men sa ou mande m fè a, m t ap fè l wi. Oh! Konsa l di m. Ah. Ah. Bon, wè la. Non, paske bagay la gen lanmò ladan. Bagay la gen lanmò ladan. Kòman, kòman, tankou l gen lanmò a? Bagay la se te antre anndan, dayè depi w antre, yo sezi tout afè w, telefòn ou, tout afè w nèt, valiz ou, w ap antre a sak sou a sèlman. Oh! Konsa, menm pa t konn ki kondisyon bagay la te ye. Epi lè m panse manman m pral kale m, epi manman m di m sa konsa, epi manman m di, yo, la pwochèn fwa w ap soti, di m pou m pa, pou m evite kwaze avè w ankò. Epi manman m kite m, epi manman m al benyen, l kouche, l dòmi. Ok. Istwa fini la. Ok, nou pral mande avi pèp la, mezanmi.